Bonjour yon fwa ankò madan pastè donk sa fè 18 jou wi jodi a fè 18 jou depi pastè a li nan men ravisè yo e nou pat tande w vrèman e finalman jodi a ou aksepte pale ou ap pale la maten an pou lanse yon mesaj ou pou di kisa egzakteman? Bon, yon lòt fwa de pli, mwen salye nou e mwen salye oditwa Radyo Karayib la, dans le précieux nom de Jésus-Christ. Mwen vle fè yon ti pale avèk nou maten an pou m kapab pote yon eklèsisman sou, alò yon klarifikasyon sou dosye ki konsène kidnapin mari m nan, ki se Pastè Blanchard Rémy. M ap pwofite avan tou pou m remèsye ekip Radyo Karayib la, tout sektè ak tout moun ki pa sispann reklame liberasyon Pastè Lochard. Mwen vrèman apresye sa, jan nou pataje doulè a ak fanmi an. Pwen mwen ta vle fè, se ke depi plizyè jou, gen de pawòl, gen de nòt, gen bagay ki ap di konsènan ke ki fè konprann ke mwen bloke ou ankò mwen anpeche dè inisyativ pran pou kolekte dè fon pou liberasyon mari mwen. Mwen panse ke tout moun Bondye, tout kretyen konnen ke nan tout sitiyasyon ke nou kapab andire, tout pwoblèm ke nou kapab fè fas, tout sa k kapab rive sou wout nou, premye bagay nou dwe fè, se tounen fas nou vè Dye dabò, chèche sekou l, fòs, kouraj li, e pou nou konnen sa nou dwe fè, sa pou nou fè e kòman pou n fè l. E se sa ke mwen fè. Mwen pa wè nan kisa ke mwen ta peche la. Bon. Mwen konprann doulè ke anpil moun genyen pa rapò avèk sa k pase an. E paske pastè Lochard se pastè e atis tout moun. Anpil moun, pou m pa di tout, ta toujou renmen pastè libere. E m panse mwen menm ankò plis. Donk m pa wè pou ki rezon pou m ta kanpe an opozisyon avèk kèlkeswa moun nan, kèlkeswa sektè an ki ta vle ede m. Ou konprann? Donk, se poutèt sa ke m rele nan radyo an. Alò, mwen vle fè ti pale sa avèk nou maten an pou m kapab pote klarifikasyon sa pou m di ke tout sa ki di nan sans sa, se pa vrè ditou. Se pa vre ditou, okontrè, okontrè, m panse ke m ta nan yon sitiyasyon konsa mezanmi, se t ap bra ouvè tout moun ki ta vle ede. Donk, alò, alòske se kontrè ke mwen tande ki ap di osijè de mwen. Donk, se pou rezon sa ki fè m rele maten pou m te kapab pote klarifikasyon sa. Vle di a okenn moman ou pa t janm konstitye yon baryè pou tout inisyativ ki t ap pran pou jwenn lajan pou libere pastè a? Ditou, okontrè, okontrè, mwen pa gen yon moun ni yon sektè k kapab di ke yo te kontakte m e ke mwen te repouse, e mwen te repouse yo oubyen mwen te refize èd ke yo te pwopoze. Ditou, ditou, a okenn moman de la dire sa pa t rive. Ou konprann? Okontrè, gen moun ki kontakte m, ki jwenn mwen, Mwen di yo men pwosesis, men mwen di yo men kisa pou yo fè, mwen di yo, mwen ba yo nimewo men ki moun pou yo kontakte nan pou yo kapab fè swit nesesè. Paske mwen menm ou konnen se mwen menm ki se sanse mwen menm ki a la longueur d'une journée ke kidnapè yo oubyen ravisè yo ap rele. Sa vle di mwen pa genyen vrèman tan a mwen menm pou fè autre chose ke reponn apèl de tanzantan, de tanzantan. Dè presyon sou mwen, dè pawòl k ap di, etsetera, dè egzijans k ap fèt, ou konprann? Donk, e paske gen dè kolaboratè, depi yon moun rele mwen toujou di ke men moun, men kolaboratè yo prè pou resevwa, pou resevwa yo, pale avèk yo, di yo, men sa nou, men sa ke nou ap fè. Donk, m pa janm te jwenn yon moun, ni yon sektè ki te vin kote m ke m te repouse. Pa ditou. Se pa vrè ditou, ditou, ditou. Donk, kijan fanmi an, fanmi Rémy Lochard ap viv sitiyasyon sa a? Jodi an fè 18 jou depi pastè a pa rantre lakay li, li nan men ravisè yo, legliz lan, kijan legliz la ap mache? Bon, ou konnen tout moun nan lapenn, tout moun nan tristès, tout moun yo pa konn kilè pou yo jwenn liberasyon pastè paske pa gen moun ki ta gen fanmi li oubyen pastè li oubyen yon pwòch li oubyen menm si se pa menm si se nan nouvèl w ap tande yon moun ke yo kidnape ou wè kòman sa fè mal, m pa bezwen pale pou fanmi an. Ou konprann? Donk. Tout moun nan lapenn. Inisyativ pou jwenn liberasyon pastè a, se de inisyativ k ap miltipliye. Genyen seyans de priyè nan legliz yo, men genyen yon mach tou k ap fèt jodi a, k ap soti Kwadèboukè pou rive demen. Wi, yon mach k ap fèt, k ap soti Kwadèboukè pou rive Matisan, toujou nan objektif pou mande liberasyon pastè a. Kòman w wè inisyativ sa yo? Bon, mwen panse ke jan m t ap di talè a, pastè Lochan, m panse ke se antanke sa ke li reprezante, sa moun ke li ye a, m panse ke tout sa nou genyen nou kapab jwenn kòm èd, swa mach ou ot, m panse ke yo vrèman byenveni. Merci beaucoup madame Yolette Remy, madan pastè Lochard ki aksepte pale avèk nou maten an kote li te vle pote rektifikasyon kontrèman a enfòmasyon ki t ap sikile. Wi, li toujou la. Wi, mwen te vle ajoute yon bagay ankò. E mwen t ap renmen di a kidnapè yo, m konnen ke y ap tande, paske yo toujou anba anba tout live, tout jounal ke y ap tande, e m ta renmen di yo konsa ke m panse ke moman an rive pou yo libere pastè, paske m pa konn poukisa yo kenbe l nan men yo, yo kenbe pastè nan men yo toujou, e m pa kwè pastè gen anyen mal ke l ta fè yo pou yo ap fè l sa ke y ap fè l la. Okontrè, m panse pastè, si l gen yon mal li fè yo, m panse se priye l priye pou yo toutan, se pwoteksyon l ap mande Bondye pou yo, pou lavi yo chanje, olye pou lavi yo ta pase mal. Donk, m panse ke nou ap mande liberasyon pastè, silvouplè, ke yo lage li pou l kapab rantre lakay li pou l al pran swen nesesè. Dam? Wi, wi. Pandan 18 jou a, ki dènye fwa fanmi an pale avèk pastè? Bon, m ta kapab genyen yon 3 jou de sela. Wi, sa kapab genyen anviwon 3 jou depi ke mwen te pale ansanm avèk li. E, alò, pa vrèman pale non, paske yo pa vrèman kite w pale avè l, se sèlman yo fè w tande vwa l. Ou konprann? Donk, paske yo pa pral kite w di gran choz, yo sèlman fè w tande vwa l, apre sa yo fèmen. Bon, se. La, non? Bon, nou, de tout fason, nou oblije efòse nou pou n kenbe moral la. Ou konprann? Paske tout sa k dwe fèt, nou sipoze kanpe pou fè. Donk, nou kanpe. Ou konnen avèk fòs Senyè a tou. Donk, wi. M panse ke menm lè pafwa ou ta vle, moral la ta vle tonbe, men ou fè an sòt aske pou l leve. Konprann? Merci beaucoup madame Yolette Remy ki se madan pastè Richard Lochard Remy. Wi. Alò, m ap ajoute pou m di ke gen moun ki di ke mwen monte entènèt pou m joure moun. Se pa vre ditou, mezanmi. M panse ke se sa fè dezyèm fwa ke m pale. Donk, m pa wè, m pa monte sou entènèt pou m joure pèsonn moun. Dayè, m pa t ap janm kapab fè l tou paske bouch pa m pa la pou joure moun. Okontrè, bouch mwen la pou beni, l pa la pou modi. Gen moun tou ki di ke madan pastè Lochard di gen moun ki pral rele lajistis. M ap tou pote klarifikasyon sa pou m di se pa vre non pli, m ap demanti sa, se pa vre, paske se pa liy sa Bib la ban nou. Menm si nou ta gen pwoblèm ak yon frè, avèk yon zanmi, avèk yon moun kèlkonk, e pa liy sa Bib la ban nou rele moun lajistis. Vwa ke nou pa gen nou pa gen ankenn pwoblèm avèk pèsonn. Donk, mezanmi, m pote yon demanti fòmèl a tout sa yo maten an. Dakò madam, madam Yolette Remy kenbe moral ou wo, paske nan moman difisil sa yo, se pa moman pou ap gade sa moun ap di, sa moun ap ekri, donk gen moun se malè moun, yo se yo sèvi avèk malè ou nan difikilte ou pou yo kapab ogmante pwoblèm ou davantaj, dakò? Wi, mèsi anpil, mesye Bob. Se anpil, anpil, anpil remèsiman, mezanmi, a mesye Bob, se mesye Pierre Renel, mesye Guerrier, mwen wè kòman nou envesti nou nan pwoblèm sa a ansanm avèk nou. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Dakò, bòn jounen, du courage.